M twouve ke li enpòtan jounen jodi a ke m foure nou ni tèt mwen, tou lè de pye m, tou lè de men m nan koze peyi a, paske kote peyi a prale la, on moun ou pa ka di w se Ayisyen pou w pa santi ke ou toumante pou wè peyi a pral tonbe nan, bon, li deja nan twou a, men kounye pou nou wè nou menm nou menm ankò n ap vide tè sou li. M pa te gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm ke peyi a sou de jenou l paske lavi a se konsa l ye, gen wo gen ba, men koze pou nou se Ayisyen, pou nou deyò, pou nou ka mete men ansanm, pou nou ede peyi a soti kote li a, se koze pa nou li ye. Paske nan. Chak grenn Ayisyen. Wi, nan wout kote peyi a ye la, e pa yon kesyon prezidan, minis, majistra ankò. Si n ap refè peyi, nou bezwen peyi sa a, se ki se manman nou, se Ayiti, nou bezwen chak grenn pitèy yo pou yo mete men yo ansanm, pou yo di, mezanmi, men m di pitèy. Yo konprann ti kreyòl la k monte, kreyòl okap la k monte m la. Chak grenn pitit li yo, nou, pitèy vle di pitit li yo. Nou bezwen ke chak grenn pitit peyi a mete men ansanm pou yo kapab retire peyi a kote li a. Lè m te kòmanse avèk koze kanal la, se on tonton mwen genyen ki rele m nan telefòn epi ki di m ke, Ani, mwen sou kanal la epa m poko tande non w ladan l. Epi m di tonton sa k kanal la? M potko menm konnen, m pa t menm konnen ki sa k kanal la. Epi m mande tonton ki sa kanal la? Li di m a, se yon bagay ke Sendomeng gen 11 ladan l, nou menm nou gen yon sèl grenn n ap eseye mete la, yo pa dakò, bagay konsa epi nou deside. M di a, depi w di m ke Sendomeng gen 11, yo pa dakò. Bon m tou ladann mwen menm. Paske afè bagay pou n ap vin di m sa pou m fè nan peyi m nan, zewo tolerans cheri. Ou fè sa w vle nan peyi w paske se peyi w li ye, mwen li Ayiti e peyi an m e Kenan m ye, m fè sa m vle ake y tou. Ou pa gen dwa pou w di m kisa pou m fè avèk dlo lakay mwen. Pa gen moun ki pou di sa pou m fè ake w. Nou granmoun lakay nou, nou granmoun menm jan w granmoun lakay ou. M pa gen anyen pou m di w pou fè avèk kanal ou. Mwen menm si se kanal la k ka ba pitan m yo manje, m ap konstwi kanal, m ap ba yo manje paske mwen menm nou fèt se pou nou viv tou. Tout moun gen bouch yo fann, se pou yo manje, ou pa ka anpeche m manje. M pa gen okenn pwoblèm avè yo kòm moun, dayè nou se nou sou menm zile, nou ta sipoze nou yonn kore lòt. Si w pa vle nou vin lakay ou, ou di ke lè nou vin lakay ou, nou vin nou pran travay nou sal, nou pa konpr nou pa gen pwoblèm. Men kounye a si n ap eseye kanpe lakay nou, ou pa ka anpeche nou kanpe lakay nou. Sante, lanmou, lanmou, kòm mwen pa bwè, sante, lanmou. Epi kanal la pap kanpe. Wi, e, de. Sa se pou le kanal. Wi, sa se pou le kanal. Se pou le kanal. N ap pran shot pou kanal la. Fè kanal la. Wi. Fè kanal la bèl. Wè lajan, mwen nèg isi ap chire lajan, zafè yo. Pwoblèm yo miltip. Mesye yo fè chanpay. Mesye yo bwè chanpay ti mesye. So, mesye yo fè chanpay mesye. Mwen te fè. Kale kò nou, fè kòmsi nou lakay nou. Lè m di nou se di m vle di nou nou pa lakay nou vre. Son kou. An novanm la m pral an Ewòp pou m al rankontre avèk des òganizasyon. Ou ka vwayaje? Ou ka, non m bezwen konn si w ka fè wout. Si m ka fè wout lwen. M bezwen gade m ap gade. Gran papa m se youn nan moun nan peyi m O Perche ki te gen anpil tè. Mwen menm tè sa yo m bay yo deja gratis ti cheri. M pral plante. Ki bay la? Nan tè. Dadou. Papye nan pòch ou bay yo. Dadou. Non, yo pral plante, Dadou, yo pral plante, yo pral plante pou fè manje pou moun nan zòn nan. Ala nèg vòlè sa mesye. Li odasye m renmen odas li.